Randevou nou, kòm ou konnen, nan kad rankont, se randevou enfòmasyon. E pouvu ke nou genyen dè ekspè nan diferan domèn ki dispoze tan e ki gen pasyon pou travay ke yo ap fè. Non pa m se Baudy Omicil, jodi an n ap genyen rankont nou, n ap pouswiv avèk rankont nou avèk Mèt Patrick Massillon depi Fort Myers, yon moun k ap fè yon gwo travay pou ede kominote an nan domèn dwa ke li ye, paske afè lalwa se bagay ki ekstrèmman enpòtan. Mèt Patrick, se yon plezi pou nou kab genyen w yon lòt fwa pou semèn sa a, paske nou konnen gen anpil evolisyon nan diferan aspè, e jeneralman nou pale sou kesyon imigrasyon, nou pale sou kesyon stimulus package lan, sètadi plan de relancement. Men avan tou, se kijan ke w ye, kijan sa ap mache pou ou laba a Fort Myers? Bon, e frè Baudy, m retire chapo devan w, salye w byen ba, salye tout zanmi oditè e telespektatè ki ap gade Tele Lwanj kounye an, e tout staff la ke w gen ansanm avè w k ap travay, ki ap fè yon travay ekselan nan kominote a pou bay enfòmasyon, pou kenbe moun yo kanpe sou pye yo, e pou yo kapab konnen nan ki direksyon y ale. Ebyen, bon, salitasyon espesyal pou tout zanmi yo. Wi, se sa, e nou raple dènyè rankont nou, nou te touche 2 pwen ke nou pral touche jodi an, paske kòm jan nou di an, genyen enfòmasyon yo ap chanje d'un moment à l'autre. Men sou kesyon plan de relancement an, stimulus package lan, nou konnen te genyen kèk chèk ki te deja rive a destinasyon. Sa pote anpil lajwa nan kè anpil moun. Gen anpil antreprenè tou ki resevwa chèk, ou di mwens plan de relancement sa a, ki te pwofite de chèk yo resevwa. Sepandan, nou wè genyen sou nèt lan yon kesyon de demann ki fèt du kote de IRS pou kèk moun ki resevwa chèk ta dwe retounen chèk sa yo. M pa konnen, èske daprè ou enfòmasyon sa lejitim, èske se vre? E si se vre, ki sa w kab di nou nan sans sa? Bon, gen posibilite pou IRS te kapab mande kèlke moun pou yo retounen e yo menm bay dè enstriksyon kòman moun te kapab retounen yon chèk ke moun nan jwenn san ke moun nan pa ta sipoze jwenn li. E nou konnen ke chèk sa ke y ap bay la, 1200 dola, li prèske atribye a prèske tout moun. Alò, pito nou di nan yon majorite nan moun ki rete nan peyi isit oubyen ki ameriken, paske menm sa ameriken ki pa nan peyi a, yo menm tou, yo kalifye pou yo te kapab resevwa chèk sa a. E nou konnen kondisyon ki genyen pou moun resevwa chèk sa a, se, premyèman, li ale sou valè kòb moun nan fè pou ane a, selon estati moun nan. Si moun nan, li aplike nan taks li kòm yon single oubyen head of household, oubyen si li aplike pou l marye, pou l plen ansanm avèk madanm li. Donk, selon estati sa yo, maximum income ke moun nan sipoze genyen, li diferan ke yo mete yon stop, yon kanpe, yon cap, sou, pou kapab voye moun nan kapab kalifye pou resevwa li. Alò, si gen yon moun ki ta resevwa kòb la pa erè nan kategori moun sa yo, donk moun sa a gen posibilite pou yo ta mande l pou li retounen chèk la. Dimwens ankò, nou konnen ke daprè lwa IRS, yo bay kredi ak moun ki konsidere kòm sitwayen ameriken, ou dimwens moun ki konsidere kòm rezidan. I mean, nòmalman, lè yo pale de rezidan, an jeneral, nan langaj IRS, yo pale de sitwayen ameriken. Konprann? Donk, kounye a, lòt moun ki konsidere kòm non-rezidan, tout moun nèt an jeneral konsidere kòm non-rezidan, apre si w pa sitwayen ameriken, men yo genyen sa yo rele tès ke yo bay, yo gen de tès ki bay ki vin fè moun nan vin konsidere kòm rezidan. Premye tès la, si moun nan se sa yo rele yon legal permanent resident, tankou moun nan gen yon green card, donk kounye a l pase tès sa a, li resevwa l kouwè li te yon ameriken, l ap resevwa tout kòb li nòmalman. Lòt kategori ki genyen, kòm yo konsidere moun nan kòm rezidan, menm lè moun nan pa yon legal permanent resident nan peyi an, si moun nan genyen yon certain amount of time ke li genyen nan peyi an pou 3 dènye ane yo, yo vin compute li, m pa vle tèlman bay twòp konfizyon a moun k ap tande yo, men si pa egzanp yo konsidere yo kon fason kalkile 183 jou nan 3 dènye ane ki sot pase yo, konprann, plis tout tan nan ane 2019 la, lè nou konsidere kòm rezidan pandan ane a, epi kounye a ou gen tout kredi e ke yo sipoze genyen nan taks. Donk, moun sa yo, yo menm tou, y ap resevwa kòb yo an plen kouwè yo te sitwayen ameriken. Men, sepandan, si moun nan se yon moun ki pa konsidere kòm rezidan, sa yo mete nan kategori non-rezidan, si l ta resevwa chèk la paske nan dènyè ane a l te ranpli yon taks epi l ta resevwa chèk la, donk yo te ka mande l pou l resevwa, pou l retounen taks sa a, I mean, pou l retounen chèk sa a paske li se yon non-rezidan. Donk, nan nèt la, yo kapab mete l, alò, enfòmasyon an ti jan pa klè, men moun y ap mande pou retounen li, se moun sa yo ki pa kalifye. Gen lòt moun tankou ki te gen dwa ranpli taks an 2018 oubyen 2019, epi nan ane 2020 an, moun nan mouri. So, si moun nan mouri, IRS ka pa konnen ke si moun nan mouri, IRS kapab voye yon chèk pou li. Nou konnen nan pandemik lan la ki ap pase la, nan vil New York, ni mwen ni ou, nou konnen yon pakèt moun ki mouri. Ebyen, moun sa yo, asireman, IRS kapab voye 1200 dola ba yo. Ebyen, moun, paran moun sa yo ki resevwa chèk la, yo ta sipoze retounen chèk la, paske moun sa yo mouri, yo pa la ankò. Moun nan pa ta kapab, pa sipoze pou kenbe l, ou pa eritye nan chèk sa ke y ap bay la. Bon la, gen yon rezon. Gen yon rezon, se pa yon bagay k ap jis fèt konsa. Wi, donk se pa, se pa. Alò nan nèt la, sa m gen, alò sa m gen enpresyon nan nèt la, m gen enpresyon nan nèt la, moun yo mete l yon fason ki parèt enkyetan. Lè y ap di moun yo, a, gen moun yo pral voye mande pou retounen kòb la, gen moun ki kòmanse ap enkyete, ki konprann ke ou kapab voye yo mande yo pou retounen kòb la. Donk, depi ou pa nan kategori moun ki kenbe chèk, tankou ou kenbe chèk pou moun ki deja mouri, nou konnen, nou menm Ayisyen, nou konnen anpil òganizasyon ann Ayiti konn ap bay chèk mò. Donk, si w pa kenbe yon chèk moun ki mouri, donk, ou pa gen pou w enkyete tout sa. E si ou kalifye kòm rezidan, ou pa bezwen pè. E nou eksplike rezidan, rezidan an pa vle di sèlman pou gen green card. Ou gen dwa pa gen green card, men si w genyen e pase 3 zan ou anndan peyi a, menm lè w pa t ap travay, men depi w anndan peyi a, ou konprann, an reyalite yo sèlman di 183 jou pou 3 ane, donk ou kalifye kòm rezidan pou resevwa kòb la nòmalman kouwè tout lòt moun. Se sa. Donk, m kontan ke ou pote eklèsisman pou nou, e pou zanmi telespektatè yo. Anpil fwa, lè w resevwa nouvèl lan, jan chèk sa a dous nan men nou. Donk, ou kab imajine sa k ap kreye anpil perè, e anpil, anpil fristrasyon, anpil pè. Donk, nou kontan ke ou eklèsi sa pou nou. Men, mentnan, E sou kesyon imigrasyon an, nou konnen ke Prezidan Donald Trump te pran yon òd egzekitif, yon executive order. E nan ki faz sa ye, ki update ou kab bay nou nan sans sa a? Ok. E si w eskize mwen, avan menm ke nou rantre sou tèm imigrasyon an, m te vle sèlman rasire kèlke nan telespektatè nou, gen plizyè ladan yo ki rele mwen, ki t ap mande m, ki di m ke yo poko retwouve chèk yo. Donk nou fè yo konnen ke yo kalifye pou resevwa l. Gen plizyè ladan yo ki Social Security recipient, y ap resevwa, gen ladan yo, gen, kwè gen 2 nan moun ki rele m yo, se SSI, ki Social Security Supplement Income ke yo gen, yo sipoze resevwa l baze sou lòt kondisyon. Konprann? Pa egzanp, si w se depandan yon moun, w ap resevwa SSI, ou kapab pa resevwa chèk 1200 dola. Nou konprann? Paske kondisyon sa a, li toujou ale. Men, espesyalman, tout moun ki ap resevwa Social Security Retirement yo, genyen plizyè ladan yo ki te rele m, ki te yon ti jan enkyete, yo sipoze resevwa l. Yo sipoze resevwa l. Si se chèk ou te konn resevwa, m konnen majorite moun pa resevwa chèk ankò, se direct deposit yo genyen. But si toutfwa ou se yon moun ki t ap resevwa chèk, donk w ap jwenn chèk la. E si se direct deposit ou genyen, account la ap depoze dirèkteman sou kanè w. Nou konnen genyen anpil konfizyon ki fèt. Genyen plizyè chèk yo depoze sou wrong account number. Bank lan yo retounen l. Donk, si IRS te eseye fè yon deposit pou ou sou account ou, epi ou pa gen account sa ankò, ou pa bezwen enkyete w, w ap jwenn kòb la kanmenm, y ap mail yon chèk voye ba ou. Donk, y ap poste yon chèk voye ba ou, paske yo eseye fè deposit la pou ou sou account lan, epi deposit la pa antre. Paske nou konnen ke fòk account lan li aktiv, epi fòk non w toujou sou account lan. Paske yo matche sosyal ou avèk non an anvan ke yo bay chèk la nan bank lan. Donk, gen anpil nan bank yo ki retounen chèk yo. Sa pa vle di ke ou p ap jwenn kòb la pou sa, w ap jwenn kòb la kanmenm. Konprann? Paske yo pral mail yon chèk voye ba ou. Gen lòt moun ki demenaje nan zòn kote yo te rete, yo pa rete la ankò. Donk, yo voye chèk la nan adrès kote yo te rete a. Donk, moun sa yo yon ti jan enkyete, konprann ke y ap pèdi kòb la. Donk, ou kapab kontakte IRS pou bay enfòmasyon an. Nou konnen kote, menm kote w ale as non-filers yo, ou pwodui, ou bay enfòmasyon pou kijan pou yo kapab voye chèk la pou ou, ou kapab monte online sou web IRS la, ou bay enfòmasyon sou nouvèl adrès ou, ebyen, e kòb sa a l ap vin jwenn ou kanmenm, ou p ap pèdi l, paske kòb la, li gentan siyen deja pou ou, donk pa gen moun k ap retire l nan men w, ou pa bezwen enkyete, w ap jwenn kòb la kanmenm. Donk nou te vle asire moun sa yo ke y ap jwenn kòb la. M kontan anpil e ke ou rektifye sa pou nou, ou pote anpil bèl enfòmasyon nan sans sa a, paske m t ap menm mande èske si yon moun chanje adrès nan dènye jou yo, nan dènye mwa yo pandan kriz lan, men ou reponn kesyon sa a. Donk, antretan, ann obsève yon kout poz, n ap raple ou menm ki branche, nou gen rankont nou avèk avoka Patrick Massillon depi Fort Myers, ou kab kontakte li nan 239 265 44 03, 239 265 44 03. Rankont nou jodi a, li sponsorize pa Toutrelle Restaurant, 643 River Street, Mattapan, 617 698 88 00. N ap pran poz, n ap retounen. Pa bliye rankont nou jodi a, se avèk Maître Patrick Massillon. Mezanmi tout moun kap gade nou live la ale tape tele louange follow paj sa son yon televizyon kap fè yon bagay extraòdinè nan kominote a e m toujou renmen di sa se pa lè moun nan mouri pou nap bal valèl se pandan l vivan pou nou bal ankourajman tout staff tele louange an mezanmi mesye chapo ba mwen menm mwen speechless m pa konn sa pou m di ankò mezanmi ale sou tout social media yo ou menm ki gen Roku lakay ou telechaje l ou menm ki gen telefòn ou telechaje app la tele louange e m kapab di w wap gen tout enfòmasyon kap sikile nan sektè evanjelik la alafwa nasyonal e entènasyonal. Tele Louange, nou tout kote. Download osnon telechaje aplikasyon nou an sou aparèy entelijan w yo. Chache Tele Louange sou bwat Roku w gen lakay ou a. Like us on Facebook, subscribe on YouTube. Tele Louange, nou tout kote. Nou retounen e nou toujou kontan gen rankont sa yo paske se randevou enfòmasyon, randevou enfòmasyon, randevou kote ke nou toujou gen avèk nou moun vrèman ki gen pasyon pou travay ke y ap fè e pou kominote nou k ap grandi. Mèt Patrick, nou te pran yon poz apati de kesyon sa a e kote ke ou t ap eklèsi e pou nou menm, pou zanmi ki poko resevwa chèk yo. Donk, rete tèt frèt. Poze. Donk, si w deja, chèk la deja pou ou, e donk s'il le faut rele IRS pou kap update, pou kap chanje adrès ou, pou kap founi yo nouvèl enfòmasyon, fè sa. Men, chèk la ap vin jwenn ou kanmenm. Sou kesyon imigrasyon, nou te gen yon kesyon nan lè a, se kijan sa ye nan kad egzekitif, òd egzekitif ke prezidan Donald Trump te pran pou mete yon poz la sou kesyon imigrasyon. Kijan sa ye? Bon, e kòm nou di, bon, e nou wè ke sou zafè imigrasyon an, imigrasyon malgre yo pa ouvri o piblik, men kanbyen menm, y ap travay, donk y ap travay, e nou kapab di, daprè yon rezilta ke nou twouve nan semèn nan, korespondans ke nou genyen de imigrasyon, malgre pa genyen ankenn enfòmasyon ofisyèl ki soti sou, pa gen enfòmasyon ofisyèl ki soti sou dènyè desizyon executive order ke Prezidan Donald Trump te pran. Donk nou kapab di ke youn nan kesyon ke nou t ap poze tèt nou, se èske ban nan li pou li konsène moun ki anndan isit oubyen se moun ki deyò sèlman? Nou kapab reponn sa paske nou wè gen plizyè repons kote yo kontinye ap process ka ki deja nan imigrasyon pou moun ki anndan isit. So, nou kapab di ke li sèlman konsène moun ki deyò. Sa se youn nan kesyon ki reponn. Donk, apre sa, Lè w di, men Patrick, avan m pa vle w pèdi fil lide w non, men lè w di moun ki deyò, sètadi se moun an nou di ki ann Ayiti, e ki gen yon aplikasyon, ki gen yon dosye ki an kou, e se sou dosye sa yo gen yon poz ki pran pandan 60 jou, se sa? Yes, gen yon poz ki pran. Alò, pou 60 jou. Gen yon poz ki pran, alò, m pa vle di poz la se nan pwosesis lan li ye dirèkteman, paske m resevwa imèl de imigrasyon pou kliyan n genyen ki ap rete ann Ayiti. Pa egzanp, gen youn ladan yo, gen yon ak de nesans ke n te voye, yo pa renmen fòma ak de nesans lan. Konnen imigrasyon kounye a, se ak de nesans yo aksepte, se sa ki soti dirèkteman nan achiv nasyonal. Achiv nasyonal, ekstrè lachiv. Egzakteman. E fòk se yon ekstrè dachiv li ye, yo pa aksepte l. Depi 83, yo pa aksepte ansyen ak de nesans yo ankò. Si l pa gen ekri ladan l Archives Nationales d'Haïti, imigrasyon pa aksepte l. Konprann? Donk, kounye an, donk, m resevwa imèl de yo, paske moun sa yo se moun ki ann Ayiti, kote y ap mande pou chanje sa. Men nou gen lòt kliyan ki ap ret tann, ki online, donk nou konnen, nou pa konnen si se ann Ayiti pwoblèm nan ye oubyen ki kote l ye, men nou pa tande anyen de yo. Men rezon k fè nou di ke nou gen yon repons a kesyon an, se ke nou wè ke gen moun isit ki gen deny. E nou t ap gade vrèman vre nan youn nan network yo, kote gen yon doktè nan vil New York ki te aplike yon petisyon pou ki baze sou travay, ebyen yo te rejte l. E sa te reyèlman touche l, kote l ap gade pou wè jan l ap travay antanke medsen, l ap ede, l ap asiste moun ki gen kowonaviris la, li soti Kanada, e yo rejte aplikasyon l lan, donk pou deveni, pou l vini yon pèmanan rezidan nan peyi isit. Donk nou wè ke si yo kapab pwosès pou yo rejte, se pa yon poz ki kite ladan l, se ke pwosesis la kontinye ladan l. Donk yo te kapab di l ret tann, apre yo va kontinye, men yo ekri l di l ke yo rejte l. Nou konprann? Donk nou kapab di se pou sa. E nou gen lòt kliyan tou pa bò isit, ke yo ekri, genyen ki apwouve, e genyen tou e ke yo deny. Nou konnen konsa sa ye, si w manke yon dokimantasyon, ou manke youn nan dokiman yo, yo toutotan ou pa voye l ale, y ap mete yon poz sou li oubyen yo deny case lan pou w kapab ale ankò pou rekòmanse. Donk konnen imigrasyon se konsa l ye, li gen plizyè ti trik ladan l e pafwa yo vle fè w sèlman ranpli yon lòt fòm pou w kapab peye yon kòb anvan yo bay apwouvo a, anvan yo ba moun green card la, paske fò yo ranmase kòb la tou, nou kapab konprann sa. Donk se youn nan repons yo pou n tounen kote n te ye a, ke n kapab jwenn, se ke si li efektif vrèman, si se pa yon jeu politik ke l ye, donk se sèlman moun ki deyò peyi a, ke yo mete yon poz kanpe sou yo pou yo kapab rantre avèk green card, ki t ap reyèlman pa fè ankenn sans, paske moun ki genyen viza kapab rantre, e yo pa anpeche non plis tou pou bay viza ak moun ki deyò pou yo antre, paske langaj ke executive order a genyen, konprann, e li di ke yo p ap bay viza rezidans, konprann, pou moun, sa se bagay legal, pou moun rantre nan peyi a, e yo mete yon ekip kategori tankou viza de touris, e yo mete viza pou moun ki ap vin fè travay tanporè, tout moun sa yo, sa pa antre ladan. Donk, sa pa antre ladan. Donk, quand il s'agit, à ce qui a trait ak dat ke 60 jou an kòmanse, nou pa konnen, pa gen ankenn done, pa gen ankenn nòt de près ki soti ofisyèlman ladan l. Donk, petèt, li kapab, pito m di petèt, ke l kapab kòmanse apati de dat ke executive order a siyen. E òdinèman, yo konn gen yon piblikasyon ki fèt nan Federal Register. Mwen poko janm wè youn. Donk, m chèche, m pa wè yon piblikasyon ki fèt nan Federal Register ki konn bay yon dat ke l efektif. E prezidan di ke 60 jou sa a kapab renouvle. Donk, n ap ret gade si li te gen yon dat ke li te mete ladan l, asireman l pral bay yon lòt piblikasyon lè l pral renouvle l. Donk, sa va gen yon dat apati de se moman pou n konnen ki kote ke sa, ki lè ke 60 jou a te kòmanse. Se sa. E m panse ke enfòmasyon yo ase klè e n ap swiv evolisyon yo, e kòm mwen konnen w fè sa travay sa e trè byen, e Mèt Patrick. Men sepandan, e gen yon bagay ki toujou enpòtan pou nou lè nou fon ti pale. Jodi an nou kouvri kesyon e presyon ki genyen pou sèten moun atravè atik sa ki online ki pale de kèk moun ke yo mande pou retounen chèk, ou eksplike nou li sa depann, li genyen anpil faktè, e nou pale de òd egzekitif sa ke prezidan Dèzetazini an pran sou kesyon imigrasyon. Donk sa pote vrèman anpil limyè pou nou menm. Sepandan, avan menm ke nou kite yo ale jodi an, Mèt Patrick, nou toujou renmen genyen enfòmasyon yo pou telespektatè nou yo ki enpe patou e ki ta renmen fè kontak avèk ou pou pran sèvis nan kesyon imigrasyon, nan kesyon lwa familyal e otre. Donk, kòm nou konnen kesyon distans sosyal la, li koze ti pwoblèm. Se kijan sa ap kontinye jere, kijan yon moun kap kontakte ou ot ke telefòn nan, ki kote ofis lan ye, e paske gon bagay ke w di la ki ekstrèmman enpòtan, imigrasyon gen trik pa li, donk fò w gen yon moun ki konpetan, ki kalifye, ki konn sa l ap fè pou pran, pou ede w ranpli fòm yo, e pou pèmèt ke tout dosye yo kap ale jan yo dwe ale. Bon, e se yon plezi pou m entwodui m a kominote a, pou m fè yo konnen ke nou gen konpetans ak dilijans pou nou reprezante tout moun ki gen yon ti issue nan, ki gen concern nan imigrasyon. E fò m di w, frè Body, ke nan eta Florida, yo swiv E si w sonje dispozitif ke prezidan Trump te bay apati de premye me, e pou swiv dispozitif sa yo pou kapab louvri. Bon, e apati de jodi a, Florida kòmanse nan phase 2 ladan l. Kote gen anpil kote k louvri, kounye a menm, salon de beauté ouvri, barbershop ouvri, tout bagay sa yo ouvri, nan state Florida ofisyèlman. Donk, moun yo kapab ale, tout restoran ouvri, donk, anpil biznis ouvri ofisyèlman nan Florida. Sa pa vle di pa gen maladi a, non, maladi a toujou la, men biznis nan yo, yo louvri l daprè sa, mesye otorite yo ki soti nan Mezon Blanch e ki soti pa bò isit nou, nan Tallahassee, Tallahassee se kapital Florida, enben yo pèmèt ke sa kapab fèt. E fò m di w tou, nan nouvèl ki bay nan network pa bò isit, se ke to moun ki atrape maladi a ak to moun ki mouri, yo ogmante pandan ke moun yo kòmanse ouvèti sa yo. Bon, nou menm, nou oblije pou toujou itilize prekosyon. Donk, zanmi yo kapab kontakte nou nan biwo nou. E lè nou rive nan biwo nou, nou respekte 6 pye de distans lan, konprann? Sa yo rele social distancing, pou pwoteje nou e pou pwoteje moun ke n ap sèvi yo. Donk, nou toujou respekte sa. Nou la pou n pwoteje yo, nou la pou n ede yo, epi nou menm, n ap pwoteje tèt nou tou. Donk, ofis mwen se nan 13180 North Cleveland Avenue, nan North Fort Myers. Se nan suite 132, se la m ye. E yo kapab kontakte m nan cell phone mwen, se 239 265 44 03. Y ap gade nan ekran yo a, y ap wè l ekri, se 239 265 44 03. Yo kapab rele m nan yon lè ki desan. M oblije di gen lè ki desan paske nou resevwa kèk apèl nan zòn 1 è di maten. Ou konprann? Donk, li kapab rele nou nan yon lè ki desan, nou pa gen pwoblèm. Telefòn sa a toujou louvri. Si m pa reponn, ou mèt kite yon mesaj. N ap retounen mesaj lan pou n kapab ba w enfòmasyon. Nou ede zanmi nan telefòn alèz, san pwoblèm. E ou mèt nan nenpòt ki eta yo, ou pa oblije nan eta Florid la pou kontakte nou, paske lwa imigrasyon se yon lwa federal li ye. Donk, yon avoka ki fè imigrasyon kapab reprezante moun nan nenpòt ki kote nan teritwa ameriken. Donk, ou kapab kontakte nou, nou kapab ede w jan nou kapab, e jan ou menm tou ou pèmèt nou. Donk, pa ezite kontakte nou si w gen nenpòt ki kesyon, e nou la pou nou ede w, pou nou sèvi w. Se sa, Mèt Patrick, mèsi anpil. E si w pa gen anyen pou ajoute, n ap mete yon fen jodi an a rankont nou, e kote ke randevou an toujou pran pou n kontinye fè edikasyon, enfòme telespektatè nou yo de partou. N ap raple w, pou fè kontak avèk Mèt Patrick Massillon, se 239 265 44 03. 239 265 44 03. Ou kab tèks kesyon ke w genyen sou kesyon imigrasyon ou autre, oubyen ou kab ekri Télé Louange pa imèl atravè info@telelouange.com. info@telelouange.com. Pa bliye, segman sa ke w ap swiv sou Télé Louange, ou genyen l osi sou YouTube. Donk, si w al gade l sou YouTube, pa bliye abòne sou chanèl Télé Louange lan, yon fason a chak fwa ke nou gen yon nouvo segman, w ap enfòme de nouvo segman sa a. Ale sou chanèl YouTube Télé Louange lan, pou kab abòne, pou kab gen enfòmasyon yo kòmsadwa. Pa bliye, Mèt Patrick Massillon, 239 265 44 03, 239 265 44 03. Jodi an, segman te vin jwenn nou gras a kontribisyon de Welcome Home Mortgage. Kontakte Jimmy Désert au 508 718 94 72. Également de Toutrelle Restaurant, 643. Toutrelle Restaurant, 643 River Street, Mattapan. Telefòn 617 698 88 00. N ap kite w, randevou semèn pwochèn pou yon lòt rankont avèk Maître Patrick Massillon, 239 265 44 03. Merci d'avoir été des nôtres. À la semaine prochaine.